Kèlke enfòmasyon ke nou genyen la sou rapò imigran, nou fè w konnen ke Leta de Massachusetts kounye a la p ap an mezi pou l akomode tout moun ki travèse fwontyè la, ki rantre pa bò isi a la, epi yo ba w aksè avèk kay, avèk shelter, avèk otèl, daprè yon mezi ke gouvènè a pran la a, e genyen yon pwosè jidisyè ke Lawyers for Civil Rights te lanse kont li menm, enben, n al nan tribinal, enben, n ap fè w konnen ke yo pa akòde nou desizyon favorab. Enben, gouvènè a, se yo bay gouvènè a rezon, gouvènè a fè konnen ke gen 7500 moun deja la ki ranpli tout shelter yo, pa gen lajan ankò pou akomode lòt moun. De ce fait, tout moun ki vini yo, y ap mete w nan yon lis datant. Alò, lè w fèk rantre bò isi, w al nan Boston Medical Center oubyen w al nan airport la, yo konn voye w ale nan centre d'accueil yo, epi centre d'accueil yo nòmalman rele otèl, mete ou, ebyen sa p ap fèt ankò. Ebyen, pase mesaj la pou nou menm. Leta de Massachusetts, li ranvèse nòmalman tout opòtinite ki te genyen yo. N ap fè w konnen se yon lwa ki an vigè, dwa o shelter depi 1983. Ebyen, gouvènè la mete yon limit, sa n te rele yon kap sou li. Yo di yo pa genyen kote pou yo aksepte moun ankò. Ebyen, tout moun ki rantre yo p ap jwenn otèl ankò, p ap jwenn shelter ankò, amwen ke w se yon moun ki an danje medikal, oubyen yon moun ki gen yon timoun 0 a 3 zan, oubyen yon moun osi ki ansent epi ki li gen yon gwosès ki ap bay tèt chaje ladan li. Alò, se an peril. Alò, se moun sa yo ki ap bay priyorite. Malgre sa, y ap mete w nan yon lis datant, yo poko menm konnen si y ap ba w kay non, paske yo di pa gen kote, pa gen shelter ankò. Ebyen, piske gen 50 otèl, 80 pousan ladan yo se Ayisyen, ebyen, nòmalman, Leta de Massachusetts, li chanje pozisyon ni. Alò, tout moun k ap rantre yo, mezanmi, yo pral rete nan lari a. Alò, n ape mande yo pou yo pa vini. Si w gen yon moun bò isi a ki kapab, nòmalman, aksepte w, wi, men si w pa gen pèsonn moun bò isi a, ou konnen ke w ap vini pou Leta ba ou kote pou w rete, ebyen, yo chanje pozisyon an, sa pa egziste ankò ditou. E yo pral pran de mezi tou, konbyen tan yon moun kapab fè nan shelter oubyen nan otèl, depi w jwenn kat travay, nòmalman ou dwe kite. Alò, n ap fè w konprann ke lòt mezi ke y ap mete an plas nan pwochen pwogram ke n ap genyen an. An palan de asistans e ede konpatriyòt nou ki nan otèl yo, nou genyen Depatman Homeland Security, Imigrasyon k ap vini la du 13 au 17 nan mwa sa, mwa novanm nan la, pou yo kapab fè yon seri de klinik akselere e pou yo ka ede tout moun ki poko fè kat travay gratis, y ap ede w fè kat travay yo. Tout moun ki gen pwoblèm avèk kat travay yo, y ap akselere pwosesis kat travay sa yo pou pèmèt ke w jwenn kat travay yo osi rapid. Alò nou konnen kote sa pral abouti, ebyen menm se yon kanpay ke yo ap eseye fè pou yo ede tout moun jwenn kat travay yo, pou moun yo kapab jwenn travay, pou yo kapab kite shelter yo e kite otèl yo. Ou menm ki ap swiv pwogram sa ki nan shelter e ki jwenn travay, alò n ap mande w ka kontakte avèk nou menm pou ka ede w. Si w poko jwenn travay, ede w jwenn travay. Si w bezwen kay pou kapab lwe, pou ka ede w jwenn kay pou lwe. E ankò, ou menm ki poko fè kat travay ou tou, konsilte avèk nou le plus vite que possible. N ap nan Reading, n a gentan ba w, lè w rele nou, n ap ba w adrès kote n ap ye a, se nan sant de militè ke n ap ye, n ap ba w adrès kote ke n ap ye, pou ke ou kapab nòmalman vini e pou yo ka ede w a jwenn kat travay ou dans l'immédiat, paske n ap fè yon semèn sou sa nan yon klinik akselere avèk plizyè òganizasyon. IFSI ap la, True Alliance Center ap la, Leta de Massachusetts ap la ansanm avèk nou, Ofis Refijye Imigran ap la, e nou gen anpil Ayisyen ki deja volontè k ap avèk nou menm, Depatman Public Health ap ansanm avèk nou menm pou n akselere pwosesis kat travay pou tout moun, pou ka ede w jwenn opòtinite, jwenn kat travay ou, epi ede w jwenn travay e konekte w avèk moun k ap lwe kay yo osi, paske state la gen yon pwogram tou ki rele la Home Based Program, kote ke yo ede w peye 70 pousan de lwaye a, ou menm ou kontribye sèlman 30 pousan nan lwaye a. Alò, se trè enpòtan, pran telefòn nan 617 296 6000, biwo a, oubyen si w pa jwenn biwo a, ou ka voye yon tèks pou mwen si w pa jwenn mwen tou nan 617 799 7009.